Bonjour, bonsoir à tous. Donk, jodi an, aprè live la, nou te pwomèt ou, menm jan paravan, ke nou gen 10 peyi ki pi pòv nan mond lan, ke nou menm nou pral prezante w. Donk, 10 peyi ki pi pòv nan mond lan, yo sitiye yo nan kontinan afriken an. E yo souvan lye pa rapò avèk yon gè, ou konprann, yon konfli, eksetera, yo souvan lye avèk enstabilite politik, menm jan nou wè l nan peyi pa nou. Men malerezman, yo tout, yo sitiye yo nan kontinan afriken an. Kòm souvan, 10 peyi ki plis pòv nan mond yo, nou kapab jwenn nan peyi sa yo ke pa gen sa yo rele jistis. Sa se youn, pa genyen tou sa ki rele yon près ki lib. Donk, moun pa ka pale. Donk, ou vin jwenn apre sa yon koripsyon, yon to de koripsyon ki vrèman elve. Donk, nan Leta, anyen p ap fonksyone. Se nèg k ap plen pòch. Se sa ki gen an komen nan tout peyi ki pòv yo. Asireman, lè nou pale de 10 peyi ki pi pòv nan mond lan, ou kapab panse Ayiti fè pati de lis lan. Donk, sa rete kòm yon kesyon. Sa m envite w se rete gade videyo sa jiska lafen e ou menm ou pral konnen si Ayiti li menm li fè pati de lis peyi ki pi pòv nan mond lan. Kòm nimewo 1, nou genyen Sierra Leone, ki se yon peyi ki sitiye l nan kontinan afriken an, ki pran endepandans li an 1961, o depan de Wayom Ini. Donk, peyi sa li menm li genyen 7 milyon abitan. Donk, depi an 1991, peyi sa li menm li konnen yon enstabilite politik, li konnen yon gè sivil ki rann peyi an li pa janm kapab devlope. Ekonomikman e politikman, nou kapab di Sierra Leone se yon peyi ki gangrene dan la koripsyon. Donk, tout moun ap fè afè pa yo nan tèt Leta a. Se yon peyi ki genyen 9,91 milyon de dola de PIB. Sepandan, popilasyon an pa gen aksè avèk lajan sa yo. 75 pousan nan lajan sa yo, yo ale dirèkteman nan pòch nèg k ap dirije yo. Nevyèm peyi nou gen se Soudan di Sid, ki endepandan nan ane 2011. Donk, gen 7 milyon nan popilasyon sa a, swa 60 pousan de la popilasyon, y ap viv nan ekstrèm povrete. Donk, sa nou pa bezwen di l, nou pa bezwen raple l, se toujou menm sitiyasyon yo. Se peyi yo ki pa gen jistis, ki pa gen libète, ou konprann, ou pa gen dwa pale sa w wè. Donk, koripsyon, se li k ap taye banda nan tèt enstitisyon yo. Uityèm peyi nou genyen se Liberya. Liberya ki te viktim pa Ebola, donk akoz maladi sa, malgre avan sa l te toujou pòv, men maladi an redwi yo plis nan povrete. Donk 80 pousan dè Liberyen yo viv nan yon ekstrèm povrete. E nou genyen sa ki rele chanjman klimatik tou ki fè ke peyi an li menm li pa kapab pwodwi. Setyèm peyi nou genyen se Mozanbik. An nou di nan lane 2011 ke Mozanbik li menm yo te genyen de gran espwa. Ke yo te panse ke yo te kapab soti akoz de resous natirèl ke yo menm yo te dekouvri nan peyi sa. Men an nou di se yon peyi ki tèlman dwe ke FMI, ou konprann, li te retire èd ke yo te konn bay nan peyi sa. Donk peyi sa li viktim tou de sa yo rele chanjman klimatik ki fè ke yo pa kapab pwodwi sa yo gen pou yo pwodwi. Donk majorite popilasyon an y ap viv nan povrete. Sizyèm peyi nou gen se Malawi. Le Malawi malgre li gen yon prezidan ki eli demokratikman, sa pa anpeche gen sa yo rele enstabilite politik nan peyi an. Sètadi gon lòt gwoup ki pa janm aksepte yon gwoup pran pouvwa. Malgre le Malawi ap resevwa èd nan FMI, sepandan yo pa janm wè kote èd sa yo pase, yo pa janm wè kisa ki fèt avèk èd sa yo. Daprè yon etid ki fèt an 2015, an 2016, te sèlman genyen 17 pousan nan popilasyon an ki te kapab rezoud ou ankò reponn avèk bezwen alimantè yo. Senkyèm peyi nou genyen se le Nije. Malerezman, 80 pousan nan tèritwa peyi sa a li okipe pa le dezè di Sahara. Malerezman ankò, chak ane ou ankò chak tan, dezè lan li menm l ap vale tèren. Donk, akoz de sitiyasyon sa a, li redwi peyi an nan yon povrete ki vrèman ekstrèm. Peyi sa a li menm, ekonomi l te baze sou sèlman lò e iranyòm. Malerezman, akoz de chanjman klimatik ou ankò dezè an k ap bay pwoblèm nan peyi sa a, donk yo pa janm kapab eksplwate tout richès natirèl ke yo menm yo genyen. Fòk nou di tou peyi sa li enstab politikman paske gen yon gwoup bandi ki rele Boko Haram. Boko Haram kidonk se yo menm k ap taye banda nan peyi sa ki fè ke pa janm ka gen yon stabilite politik pou peyi sa li menm li fonksyone. Katriyèm peyi nou gen se Eritre. Eritre ki gen yon sèl pati k ap dirije l. Donk peyi sa li sanksyone pa loni paske dwa moun pa respekte. Donk gen yon enstabilite politik. E nou kapab di peyi sa gen yon pakèt moun k ap kite l pou al viv nan lòt akoz ke yo pa kapab viv akoz de rejim sa. E nou kapab di 80 pousan nan popilasyon an, yo depan de lagrikilti. Men malerezman, akoz de sechrès, akoz de chanjman klimatik ki genyen nan peyi sa a, yo pa kapab reponn avèk bezwen popilasyon an. Twazyèm peyi ke nou genyen, se Repiblik Demokratik di Kongo. Donk, peyi sa a ki gen yon enstabilite politik ki vrèman enòm ladan l, ki fè ke pèp lan, popilasyon an, yo menm yo pa kapab viv. Ann note tou, malgre enstabilite politik, ensekirite ki genyen nan peyi sa a, an nou di gen yon nonb enpòtan de casques bleus ki nan peyi sa a. Donk, yo gen entèvansyon militè ki nan peyi sa a ki vini pou bay sekirite. Men malgre sa, toujou genyen menm panik yo. Sa pou nou note tou nan sijè sa yo, se ke pa janm panse ke lè w gen pwoblèm nan peyi w, ou konprann se yon lòt peyi k ap vin regle l pou ou. Toujou panse ke se pwòp nou menm ki pou regle pwòp koze pa nou. 60 pousan nan popilasyon sa a, y ap viv nan yon ekstrèm povrete. An nou di tou, 40 pousan nan bidjè peyi a, li ale tou dwat nan pòch sitwayen k ap dirije peyi sa a. Nimewo 2, nou genyen la Repiblik Santrafrikèn. Donk, pou la premyè fwa, depi endepandans peyi sa an 1961, se pou la premyè fwa gen yon gouvènman ki eli demokratikman palan. Donk, nou kapab di se yon bon kou pou yon peyi ki gen yon prezidan ki eli demokratikman kote se pèp lan ki vote l. Men malgre sa, li toujou gen yon entèdiksyon ke l pa ka ekspòte anyen. Ke nou kapab konnen, peyi sa li gen yon nonb de dyaman ki vrèman konsiderab. An nou di 75 pousan nan popilasyon an y ap viv nan yon ekstrèm povrete e Bank Mondyal voye 250 milyon pou fè devlopman nan peyi sa a, men anyen pa mache. Premye peyi nou genyen kòm peyi ki pi pòv nan mond lan se le Burundi. Burundi ki te gen yon gè sivil ki t ap sakaje l, donk te vin gen yon prezidan ki eli paske yo te vin jwenn yon trèv. Malgre sa, Lafrans li menm ou ankò peyi ann Ewòp yo ki t ap sipòte peyi sa, yo te vin koupe tout èd. E peyi sa li menm ki viv o depan de lagrikilti, akoz de chanjman klimatik, yo vin pa kapab pwodui. An nou di 82 pousan nan popilasyon an y ap viv nan ekstrèm povrete. 90 pousan ladan yo, y ap viv o depan de lagrikilti kòm nou di w ki pa kapab bay rezilta. Donk, nou kapab di gen yon pwen an komen ant tout peyi sa yo nou sot di yo. Paske nou soti de 10 a 1. Donk, toujou gen yon enstabilite politik, toujou gen sistèm jistis yo ki p ap fonksyone, toujou gen ke yon koripsyon k ap taye banda nan tèt leta yo. E nou si nou pran egzanp nan peyi pa nou, ki jan l ye? Se menm jan an. Erezman, Ayiti poko patisipe nan top 10 peyi ki pi pòv nan mond lan. Men se si, si nou kontinye konsa, n ap jwenn plas nou nan top 10 peyi ki pi pòv nan mond lan. Pou n pa rive pami peyi ki pi pòv nan mond lan, mwen menm avè w, nou gon travay pou nou fè, se konprann ke nou se sitwayen e nou gon devwa pou nou lite pou chanjman peyi kote nou ye a. Donk se videyo sa a ke nou te genyen pou nou pote pou ou, menm jan w te mande l nan live lan. E nou ba w randevou samdi ankò, n ap tann ou nan live sou paj Facebook OBJ chak samdi a 7 è pou lè Brezil, 6 è pou moun k ap viv Ayiti, 5 è pou moun k ap viv Amerik di Nò. Donk, nou ba w randevou pou samdi pwochen pou yon lòt videyo. Pataje, kòmante, yon lòt fwa.